Haitian American United Incorporated ap salye w nan mwa eritaj ayisyen an e li gen yon mesaj klè e senp pou ou menm. Desalin voye mesaj sa a, pwoteje tèt nou, se pwoteje eritaj li, se pwoteje eritaj pa nou. Leve men nou pou yo konte nou, leve tèt nou pou yo wè nou, leve drapo nou pou yo konnen nou la. Men silvouplè, lave men w, kouvri figi w, epi w ap rete lakay ou pou w kapab pwoteje tèt ou, epi pou w ka santi w byen. Ou se pitit Desalin, ou se pitit Tousen, Petyon, Kristòf, ou se pitit Bondye. Ebyen, pwoteje tèt ou, pwoteje moun ou renmen. Pwoteje zanmi w, pwoteje fanmi w, epi pwoteje vwazen w. HAU, avèk patnè l yo e avèk tout ofisyèl yo, vle fè nou sonje ke mwa eritaj lan, espri eritaj la vivan toujou. An nou pwoteje tèt ou, paske pwoteje tèt ou, se pwoteje lòt. Pwoteje lòt, se pwoteje eritaj nou. An nou rete an sante pou yo ka wè n, pou yo ka konte nou, pou nou ka kontinye selebre eritaj nou ane apre ane. Remember, to protect ourselves is to protect our heritage. We have a responsibility towards our families, our friends, our neighbors, our community, and our country. An nou montre nou se sitwayen konsekan pou nou ka jwenn respè ke nou merite. Pa bliye, leve men n pou yo ka konte nou, leve tèt nou pou yo ka wè nou, leve drapo n pou yo ka konnen nou la. Pa bliye, pwoteje eritaj Desalin nan, se avan tou pwoteje.